Poulè sa pran m 20 minit pou m fè l. Li tendre anndan, li crispy deyò, li vrèman bon. Ann ale, w ap pran vyann ou ke w ap lave l, w ap fann li. M sèvi avèk sa nou rele blayi an, ou ka sèvi a nenpòt poul. M fè si m byen seche l, aprè sa m ap mete epis seche, mete sèl, m ap mete yon ti epis fre, mete piman si w vle, aprè sa m mete yon ti tomat. Sèvi avèk epis ke w genyen ki gen bon gou lakay ou. M ap mete l sou kote, paske m pral fè yon bwason. Sa m ap fè, m ap pran sitwon, m ap kale l. M ap kale enpe, m ap kite enpe po. M kite yon bon ti kantite po. Aprè sa, m ap mete dlo. Lè m fin mete dlo, m ap blende yo ansanm. Se yon bwason brezilyèn ki se lèt ak sitwon. Baby Chic di hi. Kounye a l fin blende, sa m ap fè, m ap pase l nan paswa, m ap remete blendè a ankò. Mwen mete ji an, m mete glas, m mete lèt konsantre a. Aprè sa, m ap kite li byen blende.